Jodi a m wè blan poul yo nan sèl, m deside m ap ba timoun yo yon ti poul fri pou dine. Pou kòmanse, mwen koupe poul la an kib, paske m pral pane l avan m fri l. Ok, m ap pase l nan farin. M koupe yo an kib, epi men ti kib yo byen piti, pou yo ka byen asezone. Wè sa m di w lan? Epi kounye la, m vide poul mwen an nan yon bòl. M pase sitwon, se ayisyen nou ye, nou asezone poul nou, nou lave a sitwon. Menm si l pa rekòmande, men nou menm se ayisyen nou ye, konsa nou leve, nou pa ka pa fè l. Ou wè sa m di w lan? E fò nou chode l. M vide dlo cho sou blan poul la. Fò retire gou poul la ladan l. Paske lè l gen twò gwo gou poul la, li pa bon nan bouch ayisyen. Ok? M chode blan poul la. Epi kounye la, mwen pral asezone l. Lè m asezone l ankò, m ajoute sitwon. Mwen ajoute epis mwen an. Epis, epis, m gen resèt epis lan nan YouTube lan, nou ka wè li. Epi mwen melanje. Ou konnen, ou gen dwa ajoute yon piman, mwen rache yon piman antye, yon piman bouk byen pike, pou ba l yon bon ti gou piman vè, epi pike a, epi mete poud epis, poud epis chwa nou. Kèlkeswa sa nou renmen an. Ok? Epi, mwen goute. Lè m fin goute kounye a, m pral kite l repoze. Kounye a, m pral fè sòs mwen. Sòs la byen fasil tou. Mete yon ti moutarde, yon ti ketchup, epi m ajoute yon ti piman pike. Men piman m itilize a. M renmen piman sa. Epi mete yon ti mayonèz. Epi mwen bwase li. Ok. Men ti sòs la. Sa e ti sòs sa k pral manje avè l. Men ti sòs mwen de kote. Kounye la nou pral kòmanse fri poul la. Avan m fri l, mwen pase l nan farin. Kòm mwen te di nou, li pane. E byen senp, mwen pa ajoute anyen nan farin nan. Sinon nou gen dwa mete epis nan farin nan, men mwen, mwen pa ajoute anyen nan farin nan. Mwen jis mete farin nan nan yon sachè Ziploc, epi mwen ajoute poul la ladan li, paske m pa vle fè twòp mès. M pa vle fè twòp dezòd sou countertop, sou etajè, sou potaje a. Kounye la, mwen souke li, byen sekwe, pou farin nan byen antre nan poul yo. Apre sa, mwen pral fri. Kounye la, men yo soti an kib konsa. M pral fri yo, m retire yo nan sachè a, mete lwil mwen cho. Lè lwil mwen byen cho, mwen kòmanse lage yo nan lwil. Mwen fri yo. Sa se yon bagay nenpòt moun ka fè, ou pa bezwen ekspè an la matyè pou fè li. Epi men yo byen bèl, byen kanpe, delisyez. Epi vwala, men chicken nan m t ap pale nou an. Men poul fri a m t ap pale nou an. Epi that's it.